Bonswa mes amours, byenvni sou kanal mwen Angela Saint Mère. Ou menm ki gade m pou la premye fwa, mwen di w byenvni. Ou menm ki la deja tou, mwen di w yon gran mèsi paske ou abòne avè m, ou toujou pataje videyo pou mwen, ou kòmante, mwen di w yon gran mèsi ak sa, ok? Jodi a la m vin ak yon ti resèt trè senp pou nou. N al fè ti resèt la ansanm avè m. Pou jodi an, se yon ti vyann mwen pral fè. Sa yon ti vyann bèf, mwen pral fè li avèk ti bwokoli, m ap fè l ak bwokoli, m ap mete yon ti kawòt ladan li, dakò? E sa se sitwon, sa se sitwon, e sa se pwav, paprika, safran, yon grenn magi, avèk yon ti poud magi pou vyann. Dakò? Sa se sèl, vinèg, avèk epis prepare. Dakò, mes amours. Kounye a la, m pral netwaye vyann nan. M pral netwaye li. M pral netwaye l, m chode l, apre sa, m ap vini ansanm avèk nou, m montre nou kòman m mete epis ladan l. Dakò, mes amours? Ok, mes amours, m gentan lave vyann nan. Ready? M gentan lave l, kounye a la, m pral vide yon ti dlo sou li, m chode l. Dakò? Chode l. Konnen vyann bèf toujou gon vye sant fò. Byen chode li, ti dlo a, dlo m te met cho, m chode l la, m te mete yon ti sitwon avèk yon ti vinèg nan dlo a. Dakò? Kounye a la, m pral koule dlo a ladan l. M ap tounen ansanm avèk. Ok, mes chéris, mwen sot koule dlo a ladan l, dakò? Men kòman li ye, epi m pral prepare epis lan pou m mete ladan l. Poud magi a. M p ap met tout non, paske m pa vle twòp bagay la, magi ankò. M ap mete grenn magi an ladan. Yon ti pwav moulen. Yon ti kal paprika. Yon ti safran. Dakò, mes chéris? Ok. Yon ti ji sitwon m te retire pou m mete ladan. M pa manje anpil asid non, m met yon ti tak, m pa met tout. Dakò, cheri m yo? Dakò. M pa met vinèg paske m te gentan met nan dlo m te mete cho pou m te tranpe vyann nan, m te mete vinèg nan dlo a. M met yon ti kal sèl. Dakò, mes chéris m yo. Ok, yon ti epis sa la. La, m pral vide li. Vide epis la nan vyann nan. Sizonnen ti vyann nou la. Byen marine l, byen bagay la, epi tou. Kite l la byen nan ti marinad li la. Wè. E vyann nan, mes chéris. Gen bon ti epis ladan nan, byen poze. M ap kite l poze la pou yon 3 zèdtan, dakò? M ap kite l byen bagay pou yon 3 zèdtan, apre sa pou m mete l bouyi. Paske pou ka asid la ka byen antre ladan avèk epis yo. M pral mete l nan fri, m pral kouvri l, epi m mete l nan frijidè a pou 3 zèdtan, dakò mes chéris? Dakò, bye, n a wè talè konsa. M yo, men vyann nan, nou wè jan l ye. Men vyann nan, li fè yon bon tan nan asid. Kounye a la, m pral mete l bouyi. M pral mete l nan bouyi nan bon presyon paske m ap bezwen fè manje a rapid. Lè a rive la, m pral travay. M pral mete l nan bon presyon pou l ka kwit byen rapid. Dakò cheri m yo? Ok cheri. Mwen mete bonm nan cho. Mwen mete vyann nan ladan. Depi yon ti sak lwil ladan, mwen mete vyann nan. Ok. Ok. Mwen pral mete vyann nan nan bonm nan. Ok, nou wè vyann nan. Men ni, m pa mete dlo ladan, nan asid la m met ladan, m pral lage yon ti tak dlo tou piti ladan. Mezi pou l bagay. Ok. M mete yon vye ti tak dlo ladan, tou piti. Sa bon. Ok, m pral kouvri l. Vyann nan. Vyann nan kuit. Ou wè l. Lè vyann nan te prèske bagay, m te mete kawòt la avèk bwokoli a ladan pou l ka kuit, dakò? Kounya la menm mete chodyè a cho, m mete yon ti tak lwil ladan. Kounya m pral fè ti sòs la. Ok, m mete yon ti kal pat tomat nan lwil la. Epi pat tomat la fin fri pou m ka mete vyann nan pa koulè. Ok cheri m yo. Pat tomat mwen fri. Kounya la m ap mete vyann nan ladan. Vyann nan. Vyann nan ladan. Kounya la, m ap kite vyann nan pran koulè. Apre sa, pou m met dlo ladan. Bon ti sòs byen kole. Ok, mes amours, ti vyann nan fin pran koulè. M al vide sa ladan. Ok. Vide sa ladan. M va mete yon ti dlo cho. M pa mete dlo frèt ladan. Yon ti dlo cho ladan. Ok. Men sòs la. Men jan li. Pa bezwen bwa, men e pa dlo frèt ki ladan non, wè m pa brase l, men e pa dlo frèt ki ladan, m kite l fon ti, wè l tou bouyi. M ap kite l fon ti bagay pou m ka pase kiyè ladan. Dakò cheri m yo? Ok, kite l fon ti bouyi tou piti la. Pou m pase kiyè ladan, m ka goute si l gen sèl. Paske ou konnen menm asid vyann nan, e li avè l m fè sòs la, m ti sak dlo m met sou li sèlman. Dakò? Kite sòs la bouyi la, apre sa m ap tounen avèk nou ankò. M pa mete lòt bagay la non, paske m te gentan mete yon pèsi bouyi nan vyann nan. M pa bezwen met pèsi ladan ankò. Men sòs la. Ou wè sa? Sa se yon sòs, sa pa yon bouyon non. Sa se sòs sa rele. Dakò mes chéris m yo? Ou wè jan l ye? Ok. M pral goute sòs la kounya la pou mwen kòman li sòti, kòman l ye. Meu Deus. Sòs sa tèlman gou la. Ya manke anyen ankò la. M mete yon ti sèl, yon ti grenn sèl tou piti ladan. Ti sèl tou piti. Menm bè m pa met ladan li paske li gentan gen bon. M met yon ti kal sèl tou piti ladan. Ok. Ya, sòs la bon. Sòs la bon la. Sòs la bon, mezanmi. Men sòs la, shit, man. Sòs la tèlman kole, tèlman gou. Men sòs la, yon sòs, mezanmi. Ebyen, se konsa. Se ti vyann sa m te gen pou m te fè avè nou jodi an la, mes amours. M montre jan m fè vyann mwen menm. M swete nou renmen videyo a, dakò? Si nou renmen ni, ban m yon like, pataje l pou mwen. Ou menm ki abòne avè m deja, mwen di yon gran mèsi. Moun k ap gade m pou ta premye fwa, tanpri, fè sa pou mwen paske ou p ap regrèt sa. Ou p ap regrèt si w abòne ansanm avè m, dakò? Ebyen dakò cheri m yo, babay, n a wè nan lòt videyo. Avan tou, m pral montre nou, bon, m etenn dife anba li. Ok, m etenn dife anba l. M pral mete l nan yon bòl pou m ka montre nou li avan. Dakò? M pral mete l nan yon bòl, pou m montre nou kòman sòs lan ye. Men sòs mwen an, cheri m yo. Ok, cheri m yo, men sòs la. M mete l nan yon ti bòl pou m kapab montre nou jan l ye, dakò? Men jan l ye. Mwen wè jan ti sòs mwen an sòti, byen bagay la, m mete yon ti zonyon sou li. Ok. Yon ti zonyon tou piti sou li la. Ankò men sòs lan. Ebyen dakò cheri m yo, babay, n a wè nan lòt videyo, se sa m te gen pou nou jodi a. M swete nou renmen videyo a, dakò? Babay, tchaw.